Aprè istwa sa, nenpòt sa k vini an la, n ap asime l. M gon bèl ti kouzin an, men foto l, ki rele Detalia. Men vrè non rèy se Amanda Lethier. Fèt yon 2 septanm. Se pa sa? M pa vrèman sonje non. E si w ap tonbe wè videyo sa, je mets 2 zòl sou m bliye nan ki jou fèt. Strès lavi a pitan wi. Fi sa soti depi 18 novanm 2024. Mwen te kòmanse pale ansanm ak li kòmansman ane 2024. Nou vin wè, me 2024, jen 2024, papa l vin mouri, li te deside antre Pòtoprens. Lè l ap antre, li te tou di m, kouzin, m p ap rete non, m ap vini. M te rete nan ri 15, m te di m t ap chanje kay, jis pou m te kay viv ansanm ak ti kouzin an. Gran kouzin m, paske li pi gran pase m. Lè l rive Pòtoprens, chak jou pou fi sa vini, li ban m yon pawòl. Chak lè wi vini, li ban m yon pawòl. Dènye zen m te tande l te ladan, koze bagay tè, bagay byen. M te di l, ou konn yon bagay? Ou jèn, e a nenpòt ki lè, on nèg oubyen whatever ou travay, ou vin gen afè pa w, kite tout bagay dèyè, malgre yo sou non w. Li te di m bèl wi. Li vin jwenn ansanm ak on mesye. Nou te gen on ti slogan antre nou lontan, longè djwedè, longè kouloukèy. Li vin jwenn on mesye konsa, ki vire lòlòj a Amanda. Ki vire lòlòj a Detalia. Kounya lè w mande Detalia kilè l ap vin Okap, Detalia pa ka di w. Mwen vin monte Pòtoprens, an septanm 2024. Lè m moute, m di bebe ann tou moute ansanm ake m non. Oh non, m p ap moute Okap, m p ap seli, m p ap sela. Aprè sa, l di m oke, m ap moute, m ap fè w konnen. Vrèman vre, m kwè an oktòb, m kite Pòtoprens, m antre Okap. Novanm 2024, li swadizan di m l al nan pwogram 18 novanm. M pa ka konnen si se pwogram nan k poko fini. Amanda k fè yon lòt. Fen novanm, gen de twa endividi malentansyone ki ekri m anwe telefòn ki di m konsa yo pa wè Amanda. Lè m ekri m rele, yo pa wè Amanda. Sou kisa yo ekri m nan? Sou telefòn a Amanda wi. Mwen kwè m fè kèk jou m pa tande l, m rele l wi, m pa jwenn li non. Se yo pran apèl wi. Apre yon tan yo pète kriye nan apèl ansanm ak m. Oh mezanmi, Amanda mouri, Amanda seli, Amanda sela. M di oh, sa Amanda gen? Li te gen yon zanmi oubyen yon ansyen nèg, m pa sonje. M rele ansyen nèg la, ansyen nèg la pa ka di m nada. Ansyen nèg la di m dat li kite ansanm ak li. Men gen de seri de tou griyen k zanmay, se moun m pa t janm renmen wè. Tankou se apèl an medam sa yo t ap tann. Medam sa yo kòmanse pale, yo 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 pale! Gen bagay, on zanmi fè ansanm ak ou, menm si mwen menm etanke fanmi rèy m t ap rale zam anwo, ou ta sipoze fè ti rezèv pou li. E m toujou di tèt mwen sa gèlè se twòp bagay Amanda gèlè konnen m vin konnen de li, se sa k fè kit li la, kit li pa la, li tou pa fè sin de vire. Men m ap di w sa bebe, mwen renmen w. Èvè jan w ye a m renmen w. M pa t grandi ansanm ak ou. Se nòmal pou w te fè erè paske mwen m fè erè e m repare erè m. Si w vle mwen menm an etanke kouzin w, m ap ede w repare chak erè ke w fè paske w pa yon sent. Ou pa t jwenn lanmou manman w. Papa w te la sèt, men gen bagay li pa t ka fè. E pi gwo regrè m guys, se paske jiska jounen jodi a la, m pa ka konn kisa k pase ansanm ak Amanda. Koze a te tèlman mangonmen, te tèlman melanje, pa bliye depi lontan la m toujou pè kòmsi pou non Ran m ap site de seri de kote. M vin pè pale. Men si m pè pale, fanmi an pè pale. Kiyès k ap mande what's going on? Chak moun ba nou yon vèsyon. Tanto yo di se Ticha, tanto yo di se Bwa Kale. Kòmsi pa gon moun egzakteman ki konnen kisa k rive Amanda. Wi l gen de seri de ti tatou biza an wi. Li te jèn mezanmi l granmoun li fè sa l vle an wi. Li ka ba nou esplikasyon. Men si gon bagay ki fucked up Amanda anpil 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 se zanmi. Mezanmi! Zanmi tèlman fucked up manzè. Menm nèg Amanda gen wi. Zanmi konn fè bat li. Se mwen m gen bagay li pat konn di m. Sa pou l di m li di m. E mwen di sa, ou te mèt te madanm a sa m pa ta imajine. Yow, m fucking renmen w. E si w vle chanje, m ap ede w chanje. Pase mwen se pa konsa m te ye. Jounen jodi a w wè m vin konsa, m travay anpil sou tèt an m. E sa k fè m konnen mo chanjman egziste. So si gon moun ki wè w, silvouplè, moun nan, si l nan men w oubyen nenpòt bagay la, jis kite l di fanmi ra yon ti bonjou. Ap fè nou tout labyen. Paske anpil nan nou sonje l.